Ou pa bezwen enkyete w, bon bagay! Rele, rele fanm nan monchè. Yon bèl ti bagay la. Sexy m renmen. Ah monchè, bon m konn gou bouch ou monchè, m konn sa w renmen. Ou poko gen yon fanm konsa non. Degaje. Gen fanm sa pitit gason m, ou poko janm gen yon fanm konsa. Premye fwa m gen yon fanm konsa. Genlè kòb la ou poko wè a, men. Ah bon. Genlè kòb la, genlè kòb la ou poko wè a. M kwè se vre. Kasa rele fanm nan non men. Tale, tale, m gade m wè bagay, bagay vèt li ye monchè. Pwa ou k nan men w la. M wè sa. M wè sa. Ban m wè li. Ou fè aksyon. Grimèl li ye. Monchè, ban m di w la, trè de. M se nèg ki renmen grimèl anpil. Ban m di w, ou pa renmen l monchè, li gen bèl ti fòm, ti fòm, li gen bèl ti fòm, ti fòm plat. Anwo won. Estil moun mwen renmen. Anba kare. Estil moun sa mwen. Bèl ti tèt. Bèl ti bouch tou wi. Ye wi. A cheri, e pa dat non m fè patwon an chita la l te tann ou. Adye! Patwon abiye pou tout lajan l. Èske w konprann? Li vle tann ou la. E li gen nan men l tou wi. Wa di l m gentan fè gwo jès avè w. Oh, m di sa, e pa ti jès piti non. Pwa w k nan men kasayòl la, pwa w, pwa w. Ah, ou gentan konnen, ou gentan konnen. Bagay vèt. E w ap vini, w ap jwenn pwa w pa w. Sa m bay kasayòl la se ti avan gou. Yes, yes. God with us, li ban m. God with us. And God with us. Ah, God with us. Sa, wè, m pa angle. This is English. Yeah, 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 yeah. Èske w tande? E bagay serye. Premye fwa w pe gen yon nèg konsa nan lavi w, wi. Hein? E si w pa marye, pa fè m pèdi lajan non. Pa fè m pèdi non. Ah, m pa pèdi. Èske sa vle tout sa, èske l prèske rive? Li di m nan wout, li di prèske. Ah, men pa fè misye non, pa pale. Gade, ou mèt pran yon Uber. Yes. Pran yon Uber pou w ka rive pi rapid. Li pe peye li an frenk di w tonnè, an. Pa di w pran yon Uber. Wi, pran yon driver, ou se driver a pran, pran l pito. Kasòl fè m, di l, m ap pran pil tan la ankò menn. Ka fon ti tann. Ou twò cho monchè, fon ti tann. Ou konnen fi se konsa yo ye. Yo toujou nan enteresan. Yo toujou ap fè ti, ti, ti. Di l m pa renmen fanm a mekòp non. Ou tande, li pa renmen fanm a mekòp. Ou tande? Yes. Li benyen pou figi w jan w ye a. Sen. Li di w byen figi w sen. Saj kon imaj. Yes. Pa gen pwoblèm. Men rakwoche pou moun nan vini non Kasayòl. Non fò m kenbe l nan sou li. Non, ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok, wi, wi, wi. M fèmen wi pou mwen ka bay. Ok. Ti gason lè m di w sa, se pa ti fanm piti. Se pa ti fanm piti. Bagay serye. Fanm de vi. Kasayòl pase sou mwen bout menn, pase sou mwen. Ou pa bezwen enkyete w monchè, li nan wout li vini, li talè monchè pral vini la, ou pa bezwen bat kò w. M pa konprann ou. Sa w fè la? Kòman sa m fè la? Gad yon nèg sòt mesye. Ou pi sòt. Ou moun sòt monchè. Ou pi sòt Kasayòl. Kan tenten. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? E konsa m te di w vini. Sa k pase la, Kasayòl? M pa te tande w non Kasayòl. E ou k ap pèsiste m. Non, non, ou atè mete. M di w, m di w mete w anfòm kounya, ou pa ret an gason. Se an gason m te di w vini. Se ou m te di w pou konkou wi. E sa m te di w. A bagay sa vle di. Kijan? Bon m kanpe nan mitan nou, ou di l mete l anfòm. Non monchè, misye egzajere pa piti. M pa ka di misye mete l anfòm epi kounya se konsa l fini. Ou di misye mete l anfòm pou kiyès? Ebyen Kasayòl, m te di w se ou pou fè yon kou paske lotrejou ti nèg la manke frennen m. M te di w nèg la e sexy li renmen, se ou k sexy. Kòman pou mwen menm nan? Kasayòl, mwen kote m gen dèyè pou nèg la ban m tap Kasayòl. Donk ou pral vin pran tap wi. Kòb mwen nan men nou deja, nou pral vin pran tap. Nou pral vin pran tap. M pa gen dèyè non. Kasayòl, m te di w non. M te di w non Kasayòl. Mendel, Mendel, gen koze pou ou bò isit.